Oh! Gadon tenten, mesye! Eskize m, mesye. Ou pa ka kanpe pi dèyè? Èske w konnen ki kantite maladi bagay plastik sa kapab ba ou lè w jete l nan lari a? Ou konnen sa w fè a pa pwòp? Eskize l, frè m. Wi, se pa fòt a y. Anplis tou, i pa fè sans pou moun ap jete fatra nan lari a. Yo toujou di lari a se salon pèp la. Tankou la, madanm, èske w ap jete fatra nan salon lakay a w? Mwen menm, m se yon fanm ki pwòp, m pa konn pou madanm sa. Mezanmi twòp rara, kite sa non! Ah, mezanmi, nou deja wè l p ap rekòmanse ankò. Ou menm, pran konsyans, sispann jete sachè ak boutèy plastik nan lari a. Peyi nou an ap pi bèl. E tou, n ap evite vye maladi ak epidemi. Bon, men ajan anviwònman yo ap vini. E lari a se pou ti, se pou mwa, se pou im. Bonjou, madam. Atik 64, chapit 5 dekrè sou jesyon anviwònman an entèdi moun sal lari a. Donk, desann machin nan, w pral akonpaye ajan an la jwenn polis yo pou zak ke w sot komèt la. Chèf la, yo pran y pou sangwèn. Ou deja wè se abitid a y sa. Ou mèt mande moun yo sa, y ap di w sa. Men, ou menm tou, w ap akonpaye nou tou. Paske w fè menm bagay avèk li, w ap jete fatra nan lari a. Akonpaye Anplis, li pa menm gen poubèl anndan machin li. Pasajè landjèz. N a jwenn mwen mennen nou ankò tande. Sispann jete fatra nan lari a mezanmi! Se te yon mesaj Ministè Anviwònman ak patnè li yo.